Ou menm ki epwouve anpil difikilte, ebyen pou kapab kreye yon kont MonCash, ou menm tou ki apèn entegre biznis online, ki bezwen yon mwayen pou kapab fè retrè, kite m di w ke videyo sa fèt pou ou. Avèk MonCash, ou kapab fè retrè sou whatever sit ke w ap fonksyone a. Ke se swa TLC, ke se swa CQR, whatever wallet lan. Whatever wallet, ok, ke yon moun ta kapab telechaje sou swa iPhone oubyen Android nan moman la, ebyen li yo toujou sèvi swa avèk MonCash, swa avèk NatCash. Mwen menm pèsonèlman, pou m kapab fè retrè nan biznis online, ebyen mwen itilize MonCash. Apati de yon seri de wallet. Donk, si ou enterese pou ta kapab konnen ki meyè wallet pou ta telechaje sou telefòn ou, ki ka fasilite w fè retrè, ki ka, ebyen, kapab ke w kapab itilize kòm entèmedyè, jisteman, pou kapab retire kòb ou apati de MonCash, m kapab fè yon lòt videyo trè pwochènman pou nou pale de sa. Men pou ka videyo jodi a, n ap sèlman rete nan kreyasyon kont MonCash ak kreyasyon kont NatCash. Hello everyone, what's happening? It's your boy Desansky one more time. Maten an la mwen vrèman kontan ansanm avèk nou. E sèt fwa si se pou m kapab prezante nou yon ekselan kontni videyo. Pa bliye ke chanèl nou sou Facebook, ann ta di pito paj Facebook nou, se Astucoin. E ou menm ki poko fè konesans avèk nou, ou kapab jwenn nou sou YouTube sou non sa a, Mate Dinesky. Donk objektif nou, se pou nou enfòme w epi fòme w avèk pwofesyonalism. N ap redi l ankò, objektif nou se pou nou enfòme w epi fòme w avèk pwofesyonalism, avèk presizyon. Ebyen, medam, mesye, pou ka videyo maten an la, nou vini la jisteman pou nou kapab, ebyen, aprann ou kijan nou kapab kreye yon kont MonCash trè fasilman. Se objektif videyo sa. Rete gade videyo a jiska lafen, nou pral eksplike w. Pou kapab kreye yon kont MonCash oubyen yon kont NatCash, ou pral genyen jisteman pou akonpli 7 kondisyon sa yo. Ok? Ou pral genyen tou senpleman pou kapab akonpli, ebyen, 7 kondisyon sa yo. Ki kondisyon yo ye? E, premyèman, w ap gade telefòn ou, swa telefòn Android ou, oubyen selilè ou, w ap tape etwal 202 dyèz. Ok? Rapidman, premye fonksyonalite a, premye kondisyon ou pral gen pou ranpli, se tape sèks ou. Ok? Ou pral genyen pou konfime sèks ou. Ok? Dezyèmman, ou pral genyen pou bay idantifikasyon ou, pou idantifye ou. Pa bliye ke gen 3 mwayen didantifikasyon lè w ap kreye kont MonCash. Yo aksepte swa ou itilize nimewo kat idantite ou, yo aksepte swa ou itilize nimewo paspò ou, oubyen tou kapab itilize nimewo ki nan lisans ou si ou gen lisans. Gen 3 posibilite. E se sa ki vin kreye yon enfinite de pwobabilite ki pral pèmèt chak moun yo menm yo itilize kantite de kont MonCash avèk NatCash ke yo vle. Paske avèk 3 posibilite sa yo, ou gen dwa fin kreye yonn a paspò ou, ou achte yon lòt sim, ou kreye yon lòt ansanm avèk kat idantite ou, ou achte yon lòt ankò, yon lòt kat sim, epi ou kreye yon nouvo kont ansanm avèk, ebyen, nimewo ki nan lisans ou. Ok? Donk, n ap repran l pou ou ankò, n ap repran l pou ou, paske se vrèman enpòtan. Premye enfòmasyon, premye bagay w ap gen pou fè lè w ap kreye yon kont MonCash, w ap tape etwal 202 dyèz rapidman, ap gen yon sentaks k ap moute. Kisa ke l ye? Ou pral gen pou seleksyone sèks ou. Dezyèmman, ou pral genyen pou bay yon idantifikasyon ki kapab kat idantite, paspò oubyen nimewo ki li menm retwouve l lan pèmi de kondwi ou. Twazyèmman, ou pral bay siyati ou. Katriyèmman, w ap bay non w. Ok, siyati se non de fami, silvouplè. Non an li menm se prenon. Konn kreyòl la diferan de lang fransè a. Ok, e senkyèmman, ou pral genyen pou bay dat nesans ou. Dat nesans lan, ou pral gen yon fòma espesifik pou kapab antre l. Men fòma sa, y ap deja endike w li nan bar de tach la, lè w ap genyen pou fè sa. Sou ki fòma ke l prezante? Ebyen, w ap mete jou ke w fèt lan, mwa ke w fèt lan, ansanm avèk ane a, San ke w pa separe l de ni tirè, ni slash, ni anyen. W ap sèlman, tankou mwen menm, mwen fèt 15 septanm 1998, w ap sèlman mete, ebyen, kòm 15 lan se jou a, w ap mete l avan, w ap fè se 15 09 epi 1998. Ou kapab swiv egzanp sa a, ou menm lè w ap kreye pa w lan, jisteman, pou kapab swiv, pou fè menm jan. Ok? E, sizyèmman, ok? Sizyèmman, nou pral gen pou nou chwazi yon kòd sekrè. Ou menm ki pral gen pou kreye yon kont MonCash oubyen yon kont NatCash, sizyèm bagay enpòtan ke w ap gen pou fè, se chwazi yon kòd sekrè. E se kòd sa a, m mèt di w ki se yonn nan eleman ki pi enpòtan nan kreyasyon kont ou an. E sitou, fòk ou chwazi yon kòd ki fasil, ok? Fòk ou chwazi yon kòd ki fasil a memorize. Chwazi yon kòd ke yon moun p ap fasil pou l dekouvri. Ok, gen anpil moun ki renmen fè erè sa, lè y ap kreye yon kont MonCash oubyen yon kont NatCash, yo just eskize, gen anpil moun ki fè erè sa, lè y ap kreye yon kont MonCash oubyen yon kont NatCash, yo just itilize dat de nesans yo. Mwen m ap konseye nou pa fè erè sa ankò. Paske l ap ekstrèmeman fasil pou yon moun ki konnen w kapab devine jisteman ane nesans ou e l kapab antre l nan plas ou pou l kapab pirate l epi fè nenpòt tranzaksyon. Ok? Paske lè w mete dat nesans ou an, se twò fasil a fè. Ok? Donk mwen konseye nou itilize yon kòd non sèlman n ap memorize, n ap sonje fasil, n ap raple nou de li fasil, men tou yon kòd ke yon lòt moun li menm li p ap fasil pou li menm li dekouvri. Ok? E setyèmman, n ap genyen pou nou kapab konfime kòd ke nou chwazi a. Pa bliye kòd ke nou pral genyen pou nou chwazi pou nou kreye swa kont MonCash oubyen NatCash nou an, se ap yon kòd 4 chif. Donk, m kite sa sou responsabilite nou pou nou chwazi yon kòd ki fyab, ok, ki fasil a memorize, ok, ki fasil pou nou raple nou de li, men pa kont ki ap difisil pou yon lòt moun ta ka devine ki sa l ye. Donk, ann ale. Setyèmman, pa bliye ke nou pral gen pou nou konfime kòd sekrè 4 chif sa ke nou te chwazi an. Nou pral genyen pou nou konfime l. Pou konfime l, w ap sèlman re-antre l yon nouvo fwa. Pa bliye ke lè w rive nan sizyèm pati an, w ap chwazi yon kòd sekrè. Setyèm pati an li menm, ou pral gen menm kòd sekrè sa w te chwazi an pou re-antre l, jisteman pou l kapab konfime. Se ekstrèmeman enpòtan. E uityèmman, kòm bonis, mwen menm kapab di nou, li vrèman enpòtan aprè nou fin kreye swadizan kont MonCash oubyen NatCash ke nou te bezwen pou n kapab entegre biznès online, pou nou kapab itilize kòm entèmedyè ki pou pèmèt nou fè retrè, ebyen mwen menm kòm konsèy, kòm bonis, m ap konseye nou pase nan showroom Digicel oubyen Natcom ki pi pre w lan, jisteman pou kapab mande pou yo kapab elaji kont MonCash ou an pou ou. M ap redi l ankò, pou moun ki apèn entegre biznis sou entènèt ki bezwen fè retrè, ki pral gen pou kreye yon kont, otomatikman ou fin kreye kont sa. Koute konsèy mwen zanmi m. Pase nan yonn nan biwo Natcom oubyen biwo Digicel ki pi pre lakay ou an jisteman pou kapab mande yon elajisman. Yo p ap fè w peye pou sa, ok, e sa p ap pran twòp tan. Sa ka sèlman pran 24 èd tan pou validasyon an fèt. E otomatikman, ou fin elaji kont MonCash oubyen kont NatCash ou, w ap kapab resevwa plis ke 5000 goud sou li. M byen kwè, dènye tarif w ap ka resevwa lè w elaji kont MonCash oubyen NatCash ou se 75 000 goud. Alòske, lè kont MonCash oubyen kont NatCash ou pa elaji, ou vin limite, paske ou sèlman gen aksè pou kapab resevwa oubyen transfere 10 000 oubyen 15 000 goud. Alòske, lè w elaji l, w ap ka resevwa 75 000 goud e w ap ka transfere tou 75 000 goud san pwoblèm. Natcom ki pi pre w lan, jisteman pou kapab mande pou yo kapab elaji kont MonCash ou an pou ou. M ap redi l ankò. Pou moun ki ap chèche yon entèmedyè pou yo kapab fè retrè, ok, pou yo kapab fè retrè MonCash, Natcash fasilman, pou moun ki apèn entegre biznis sou entènèt ki bezwen fè retrè, ki pral gen pou kreye yon kont, otomatikman ou fin kreye kont sa. Koute konsèy mwen zanmi m. Pase nan yonn nan biwo Natcom oubyen biwo Digicel ki pi pre lakay ou an jisteman pou kapab mande yon elajisman. Yo pap fè w peye pou sa, ok, e sa pap pran twòp tan. Sa ka sèlman pran 24 è tan pou validasyon an fèt. E otomatikman, ou fin elaji kont MonCash oubyen kont Natcash ou, w ap kapab resevwa plis ke 5000 goud sou li. M byen kwè, dènye tarif w ap ka resevwa lè w elaji kont MonCash oubyen Natcash ou se 75 mil goud. Alòske, lè kont MonCash ou oubyen kont Natcash ou pa elaji, ou vin limite, paske ou sèlman gen aksè pou kapab resevwa oubyen transfere 10 mil oubyen 15 mil goud. Alòske, lè w elaji l, w ap ka resevwa 75 mil goud e w ap ka transfere tou 75 mil goud san pwoblèm.